Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote nou wè Ayiti nan moman sa la mezanmi. Pèp la deside kraze Ariel Henry an Ayiti mezanmi. Pèp la di li yo leve kont Ariel Henry sou pouvwa a, poutan pèp la se Ayiti yo plis ap kraze. Kote nou wè bandi yo gen plis fòs ke lapolis, kote nou wè pèp la apiye lapolis nan peyi a. Kote nou wè pèp la met ansanm avèk gang yo kraze peyi an Ayiti, jounen jodi a nou leve kont Ariel Henry sou pouvwa a. Poutan e peyi a nap kraze, kote nou kote nap apiye gang nan peyi a, kote nou kite tout ekip nèg sa yo k rele Barbecue, Izo, Lanmò 100 jou, sak fè nou pa mache pran nèg sa yo sou pouvwa? Sak fè nou pa mache pran gang sa yo pou nou asasinen gang sa yo ki gen peyi a tèt anba nan moman sa kote nou wè pa gen yon moun ki ka desann an Ayiti. Moun nan soti Brezil, Chili nan nan peyi lòt bò a y al Ayiti, nou wè nou wè bandi rive friz moun sa yo, kidnape moun sa yo. Jounen jodi a la nou leve kont Ariel Henry a tout lapolis yo, kote nou kanpe pou n ap tire a lapolis. Pou nou di kote nou jwenn yon lapolis n ap rache l. Sa k fè lè nou jwenn yon gang nan peyi a nou pa rache gang sa a? Nou pa detwi lavi gang sa a k ap kraze peyi an Ayiti. Kote n ap gade Twadèboukè, bandi fin pran tout zòn sa yo nèt. Kote moun k ap viv Twadèboukè yo? Sa k fè moun k ap viv Twadèboukè yo nou pa rache gang sa yo? Sa k fè nou pa leve, nou pa fè yon sèl avèk Guy Philippe nou rive pran gang sa yo? Se dèyè Ariel Henry nou ye nou bezwen pou nou touye l. Sa k fè nou pa touye gang sa yo nan peyi a pou nou rache gang sa yo? Nou di n ap ranje yon peyi poutan se kraze n ap kraze peyi a.